Yo, sa k gen la, yon senp ti pwoblèm Danola genyen ansanm avèk manadjè l, sa te koz yo elimine albòm Wendyy an sou iTunes, paske sou albòm sa, Wendyy fè yon mizik avèk Danola ki rele Pla Konplè. Erezman, Wendyy te antre an kontak ansanm avèk manadjè Danola, jiskaske albòm nan redisponib ankò sou iTunes, men nan mwens ke 24 èdtan, Chinwa yo fè yon bagay ki ekstraòdinè, yo remete albòm Wendyy a kòm nimewo 1 sou iTunes ankò. Selon mwen menm, manadjè Danola pa t gen dwa pou l te fè elimine albòm Wendyy an sou iTunes paske Wendyy pa annafè avè l. Poze w tèt frèt, m pral eksplike w pou ki rezon li pa t gen dwa pou l te fè sa. Depi yon atis arive gen manadjè, se paske li te siyen yon kontra avèk yon moun. E moun sa aksepte envesti nan atis sa pou l ka ba l plis bourad. Lè tout bagay fin konkli, atis la gen kòm devwa kounya pou l travay epi fè siksè pou manadjè a ka kòmanse antre nan kòb li envesti nan ou a. Men si atis la pa janm pwodui, sèke pa gen kòb k ap antre, e manadjè a poko ap touche kounya. Manadjè a li menm li ta sipoze pran responsablite l, fè atis la travay, epi pou kòb ka antre pou l ka touche. Si w envesti yon kòb nan yon atis, ou gen tout dwa w pou touche. Men w pa ta dwe ap pran woulib sou yon lòt atis, se pa lè atis pa w la featuring ansanm avèk yon lòt atis, epi lè mizik fin soti, epi se lè sa a ou bezwen vin pete lobo pou w touche. Pandansetan, lòt atis la pa gen anyen pou l wè avè w. Ou gen dwa pou w reklame pousantaj pa w la nan men atis ou siyen an. Men li pa fè sans pou al fè elimine pwojè lòt atis la. Selon manadjè Danola, chak lè Danola soti yon mizik, l ap touche 25 pousan nan kòb mizik sa. Sa ki pi funny nan dosye a, Wendyy pa menm annafè avèk manadjè Danola, men Wendyy reponn manadjè a l ap ba l 25 pousan nan kòb mizik li featuring ansanm avèk Danola. Wendyy di Papiyon, mwen prè pou m ba w 25 pousan w lan, m pa konn on kou, kou on email misye voye, misye di. Mwen renmen sa, ya, mwen renmen sa. Mwen konprann ou wi bro. Mwen prè pou m ba w 25 pousan an, m ap voye l ba ou, m pa gen pwoblèm. Ban m enfòmasyon. Ya, li te mande kòman w vle fè sa. Kòman w vle fè sa, m ap voye 25 pousan ba ou. M pa nan vle chalè. Men li di konsa, men jan Danola pale avè l la, Danola li pa gen manadjè, li pa gen kontra, li pa nan anyen, se tenten m ap pale. So, Danola vin ba l on asirans ke pa gen anyen la. Pa gen pwoblèm la, so misye kontinye, m di enben pa gen pwoblèm, konsa, Danola ap fè gwo ponyèt, m di pa gen pwoblèm, that's it, m kite l mache, men misye konnen men sa m ta pral fè l, e anvan m al fè li, mwen di misye m al fè l, m pral fè l, men sa m pral fè. Wi, manadjè a gen tout dwa l pou l mande Danola touche. Men konsènan pran woulib sou yon lòt atis, lè yon atis featuring avèk Danola epi w al fè elimine pwojè lòt atis la, sa pa fè sans. Si manadjè a bezwen touche reyèlman, li sipoze fè Danola pwodui epi pou kòb ka antre pou tou lè 2 ka satisfè. Mwen panse si dosye sa rete konsa, li pap bon pou karyè Danola. Paske si gen yon lòt atis ki ta anvi mete Danola sou yon pwojè, yo pral pè paske yo pral panse manadjè Danola ka fè yo menm bagay yo te fè Wendyy a. Nan 2 dènye albòm Wendyy soti yo la, Danola patisipe nan tou lè 2. E Danola se yon moun ki gen anpil talan. Daprè manadjè Danola, sa gen yon bon ti tan depi l mete fen nan kontra ant li menm avèk Danola, men Danola toujou dwe l. Men jiskaprezan m ap anrejistre videyo sa, manadjè a poko janm di konbyen kòb Danola genyen pou l ranbouse l. Kòm manadjè a di li mete fen nan kontra Danola, mwen panse si manadjè a di men konbyen kòb Danola genyen pou l ranbouse l, Chinwa yo ka mete tèt ansanm pou yo fè Wendyy remèt manadjè a kòb sa, epi pou Wendyy siyen Danola nan TMG kounya, paske Danola se yon moun ki gen anpil talan. Sa nou panse Chinwa a nou kopye m? M ap envite w al vizite store mwen an ki rele myexito.com. Sou store sa nou gen bagay pou ou. W ap jwenn tout stil de tenis, w ap ka achte nan nenpòt peyi w ap viv nan mond lan e nou gen livrezon gratis e rapid. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo sa avèk nan premye kòmantè a. Anpil respè pou ou paske w rete nan fen videyo sa. M ap tann opinyon pa w nan espas kòmantè yo sou dosye Danola. Like videyo sa kounya pou w ka ankouraje travay la, ede m pataje videyo sa pou travay la ka rive sou plis moun. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa pou w pa pèdi tout pi bèl videyo mwen pral poste yo. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo..